Fanmi m yo, kouman nou ye? Lotrejou gen youn nan followers mwen yo ki te ekri anba youn nan post mwen yo ki te di, Manmi Bea, mwen ta renmen konn kreye kontni, montre m kijan pou m kreye kontni. Ebyen ti cheri, bagay lan pa difisil. Sa w ap fè a la kounye a, sa w ap gade a la, se yon kontni ke l ye. Men kisa l ye? Depi w gen yon telefòn nan men w ki gen kamera, kreye kontni pa difisil. Ou sèlman filme sa w ap fè. Videyo sa w ap gade la, se lakou lakay mwen an, ki, jan w ap gade a, ki fas a lari a. W ap gade adwat mwen e agoch mwen, mwen gen vwazen, ou wè moun sa yo, yo genyen kloti. Ok, men nou menm nou pa t gen kloti, pou m di w byen se pa yon bagay ke m renmen mete, men nan ka sa a kote do kay la bay nan lari a, w ap gade lari a pa lòt bò, alò mwen mete kloti. Men sa k fè m pa met kloti, se paske jan w ap gade a la a, dèfwa yo konn vin kraze, yo konn tanzantan fò w lan ranje. Alò sa mwen fè, mwen deside m ap mete kloti. Bon, men, kòm mwen pa vle depanse lajan toutan, mwen deside m ap mete kloti mwen an an fer de preferans. Alò, de bò yo, adwat e agoch, m ap mete fer la, epi kote k bay sou lari a, m reziye mwen, m mare kè mwen, m ap mete sa ki fèt an bwa a. Alò, lè m a va fè reparasyon, m a gen mwens reparasyon pou m fè. Alò la, ou wè bòs yo vini, ou wè, y ap mete pikèt. Alò, se yon travay ki pran 2 jou. Premye jou a, yo vini, yo mete poto yo, yo mete siman pou kenbe poto a, yo fè twou, oke. Epi aprè, lelandemen, lè yo retounen, alò, yo vini pou yo kontinye avèk kloti la. Nèg yo travay byen rapid, oke. Paske sistèm yo deja fèt, deja se just vin plante yo. Alò la, ou wè gen yon bò k gentan fèt la, ou konprann. Alò bò k bay bò lari a, se li menm ke m deside fè an bwa a, ou konprann. Epi w ap gade pou w wè, gade lè w chita nan lakou a, w ap gade machin yo k ap pase pa lòt bò. Mwen menm m pa fin tèlman renmen l paske m twouve m nan mitan lari a twòp. Alò la, yon bò lanfè a gentan fin fèt, ou wè lòt bò yo atè a, epi landemen nèg yo vini, yo ap travay an ekip la, wè. On moman la, youn kenbe la, epi yo gen yon zouti nan men yo k ap kloure a, se plop, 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 se avèk kouran l mache, se klap, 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 anvan w bat je w, yo gentan fin mete bwa yo. Alò m fè l on jan pou l on ti jan pi solid ke lòt yo, ou konprann? Alò, yo fè yo chaje on ti pe ekstra, wi, pou sa. Men, ou rezinye w. Alò, koulè sa a tou w ap gade a la a, ou wè, se pa konsa l ap rete, non. Alò, lè w fin fè kloti la konsa, w ap kite bwa a pou on bon ti tan, on minimòm de 6 semèn, pou l kapab fin adapte la eleman an, epi apre, y ap retounen pou yo vin ba l koulè mawon sa a ou wè vwazen m yo genyen an. Alò, se yon bagay ki pran ti tan. Antouka, annatandan, yo gentan sanse fini la a, wè. Kounya la, lè m chita nan lakou a la, m pa bezwen ap gade machin k ap pase e moun k ap pase pa lòt bò pa bezwen ap foure je yo nan lantouray la pou yo wè m. Alò, travay la gentan prèske fini la a, ou konprann? Se yon travay ki fèt depi ane pase, wi. Men m potko janm pataje videyo a, ou konprann? M t ap tann nèg yo fin vini avèk bagay nwa, men tanzantan gen move tan, lapli tonbe, bon, nou pa t gentan fin reyalize sa. Alò la, ou wè m mete yon baryè tou, oke? Alò, si ke ou bezwen rantre nan lakou a, ta travay ap vin nan lakou a pou yo pa gen pwoblèm pou yo rantre. Alò, kreyatè de konteni, kreye konteni, se pa yon bagay ki difisil, se sèlman pran telefòn ou, m di nou sa plizyè fwa deja, epi filme sa ke ou renmen fè, oubyen pataje sa ke w ap fè avèk odyans ou an, paske gen yon moun kanmenm k ap gade ki kapab benefisye de konteni de sa ke w ap pataje a. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si w poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout!